Bonswa legliz, Iglesia Redimida de Dios, spesyalman legliz de Bwin. Nou salye w nan moman sa. Nou konnen, pa la gras de Dye, ou te pwoteje. Menm lè ta gen yon ti malèz kèlkonk, men an nou di, Bondye fè nou gras, jiskaprezan, nou la. E moman sa li ban nou an, nou bezwen pwofite l pou nou ba l glwa. Nou di Bondye mèsi paske Bondye te pwoteje nou tout an jeneral. Nou di Bondye mèsi pou devosyon maten an e ke chak moun te reponn o randevou. Nou di Bondye mèsi pou sa e nou konnen Bondye ap toujou beni nou. Nou beni non Bondye pou privilèj ke li akòde nou maten an, aswè a. Privilèj sa a ap pèmèt nou pote ribrik pou ou e ki batize sou non Soupe Espirityèl. Espere ke w byen, espere ke w anfòm e pa gen pwoblèm lakay ou. E ou menm k al travay, mwen espere ke kote w ye a, Bondye avèk ou. Espere ke Bondye pwoteje nou, Bondye avèk nou. E n ap di, L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache au danger. Aswè a, nou kontan pou nou tounen avèk ribrik soupe espirityèl nou. E nou sou dezyèm semèn lan kote n ap pale de 10 kòmandman yo, kote Dye te bay pèp Izrayèl, e nou te etidye senk premye yo deja, e aswè a, nou pral pale de sizyèm kòmandman. Nou espere ke kè w, ou dispoze, ou prè, non avèk espri de dispit, men pito avèk yon veso ki bezwen yon soupe. Ke Bondye beni nou, n ap tounen.